Edikasyon ki baze sèlman sou jan sòt ak jan lespri. Se sa ki fè nan mitan n toujou gen anpil konfli. Paske pa janm gen moun ki vle jan sòt, men pito jan lespri. Yon edikasyon sèlman se diktati, kote elèv yo pa gen dwa, men sèlman devwa. Yon edikasyon yo pa bezwen konnen kòman w fè reyisi, men kòman w fè pa reyisi. Yon edikasyon ou fè 10 mwa lekòl, lè ou pral konpoze se telefòn nan ki ofisyèl. Jiskilè n ap sispann tande mizik, pa gen lekòl ankò? Yon edikasyon achte pandan sistèm bògèdayis lan, se li k ap aplike. Tout bon liv ki te la pou konstwi n kòm pèp nwa, yo tout disparèt. Lekòl yo aprann nou plis istwa lòt peyi yo, men yo fè n inyore istwa zansèt nou yo. Yon lòt van soufle, kesyon m poze, èske se vre? Paske, pou jan m wè, gen anpil pwen ki pou ta touche, men ki poko ka touche. Lè m gade jistis nan peyi isit, si w pa gen mwayen avèk li, ou deja fèyit. Pa bò isit, mouri anvan lè se yon dwa. Se sa ki fè, nan kè chak grenn Ayisyen, ou p ap janm jwenn sa k rele jwa. Paske moun ap mouri pasi pala, men pa janm gen yon mo ki di nan Leta. Ta sanble jan l ye a la, nan sa pa gen manti. Se nan liv Renmen Ayiti nou jwenn mouche Leta. Men pa bò isit, pa gen Leta. Koz ensekirite, anpil fanm ap vyole, granmoun kou timoun, vi yo disparèt. Nan Leta, pa janm gen menm yon kesyon ki poze. Atò, pou ta jwenn gen menm yon jistis ki fèt, nèg yo pito fè n monte yon mòn pa do. Pou n toujou jwenn dlo nan zye n. Se nan sa yo pran plezi ak nou, paske yo vle tou fini ak avni nou. Yon lòt peyi kote pèp la bezwen sante, li pa ka jwenn li, koz dwa l prive. Men mwen anvi poze, mwen anvi di yon lòt van soufle, men.